Ap salye tout fanatik Super Wa Loto maten an la 13 septanm 2023. Ebyen nou se zanmi paw la Super Wa Loto ki toujou kanpe ansanm avèk nou menm lè bagay yo difisil, menm lè pa gen tan. Ebyen nou toujou kreye posiblite pou nou pote videyo pou zanmi nou, pou fanatik yo, pou fanmi nou ki toujou la ansanm avèk nou, ki pa janm lage. Ebyen jodi an la ki se 13 septanm, ebyen nou pral gen bagay nan men nou, prepare nou, prepare nou. Pa bliye zanmi m, si w poko abòne, pa neglije fè sa zanmi m, abòne, like, pataje videyo a pou nou silvouplè zanmi m. Se sèl fason ke ou kapab ede nou avèk travay ke n ap fè a. Anvan ke nou kòmanse, fò n di fanatik yo sa, pou moun ki pa konnen, ebyen zanmi m, si w bezwen sispann gaspiye kòb ou nan sa k rele bòlèt zanmi m, ou bezwen bon kontwòl boul, ou bezwen bon oryantasyon zanmi m, ou bezwen espesyal boul, kote ke w pap jwe anpil boul, epi pou kapab fè kòb zanmi m, ebyen kontakte nou. Kontakte nou zanmi m nan plis. Ban m ban nou nimewo a zanmi m nan plis 56 9 plis 56 9 33 08 18 87. Ou kapab kontakte nou nan nimewo sa zanmi m ki se nimewo vip Super Wa Loto zanmi m. Ebyen wap kontakte nou nan nimewo sa si w bezwen bon oryantasyon boul, ou bezwen bon espesyal boul zanmi m, kote ke ou pap jwenn anpil boul. 3 grenn boul sèlman zanmi m, epi nou idantifye ki tiraj pou jwe l zanmi m. Ebyen wap ekri nou nan nimewo sa ki se plis 56 9 33 08 18 87. Ou pa bezwen pè ekri nou zanmi m, ekri nou epi pou nou pale biznis zanmi m, pou nou kapab avanse, pou kapab jwenn kòb zanmi m, pou voye timoun ou lekòl, pou fè kòb, pou fonksyone, pou peye bil ou, tout bagay nèt. Ebyen zanmi m, kontakte nou nan plis 56 9 33 08 18 87. Vip tèt chaje zanmi m, se koze kap fèt, 3 grenn boul sèlman. Boul kote ke ou ka fè kòb ki rele kòb zanmi m. Pa bliye pa gen bagay ki gen kòb ke bòlèt zanmi m. M panse ke se bòlèt ki gen plis kòb nan mond lan, ebyen si w bezwen fè kòb zanmi m, ou bezwen sispann redi, ou bezwen sispann travay di, kraze kò w, ou bezwen soti nan pwoblèm kesyon razè, ebyen wap kontakte nou nan plis 56 9 33 08 18 87. Ann avanse! Pa bliye abòne, like, pataje zanmi m, ankouraje travay la. Ebyen nou gen maten an la ki se 13 septanm, ebyen nou gen premye tiraj sa ki fèt avan ki se Georgia ki jwe konsa yè 268 non, padon, 414 ki jwe 414 72 32. E nan aswè yo jwe 268 99 03. E nou genyen Florida ki jwe konsa. Florida ki jwe 434. Waw, non, 825. Ki jwe 825 nan maten. 99 32. E nan aswè yo jwe 434 33 94. E nou gen tiraj sa ki se tiraj pa nou an menm zanmi m ki jwe konsa nan maten 656 02 25. E nan aswè ki jwe 342 60 68. Ebyen zanmi m, nou te gen chans pou nou te bay loto 3 sa zanmi m ki se 656 nan New York. Yè nou frape yo yè maten nan 656 loto zanmi m. Lè w nan VIP Super Wa Loto se konsa bagay yo ye zanmi m. Ou pa ka pase jounen w pou w pa antre kichòy. E nan aswè nou te genyen 94 ke nou frape ki fè twazyèm nou sèlman. Men li pa mal paske nou idantifye l pou ou, nou di w se Florida pou w jwe l. Li pa mal paske lè ke ou gen 3 grenn boul nan men w epi w konn nan ki tiraj pou w jwe l zanmi m. La pa gen anpil defisi e gen posiblite tou pou fè kòb. Se sa k fè lè w nan VIP Super Wa Loto zanmi m, se pa ti bagay ke l ye, se bagay tèt chaje nèt zanmi m, se degaje w, prepare w, antre nan VIP Super Wa Loto a zanmi m, pou w kapab fè kòb ansanm avèk nou. Pa bliye abòne, like, pataje zanmi m, se sèl fason w kapab ankouraje nou. Si w bezwen kontakte VIP a, nimewo VIP a se plis 56 9 33 08 18 87. Ekri nou pou patisipe ansanm avèk nou. Ebyen, ann avanse avèk boul ke nou pote pou ou jodi an la. Nou gen boul sa zanmi m ki trè pwisan maten an la, ki se 10. Ki se premye grenn boul nou maten an la, ki trè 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 pwisan zanmi m, boul ki ta sipoze fè koze maten an la. E answit nou genyen 64. 2 grenn boul sa yo zanmi m, pwal gen koze maten an la. Men si w bezwen plis oryantasyon zanmi m, se antre nan VIP a, kote ke wap jwenn plis oryantasyon de boul yo zanmi m, wap konn nan ki tiraj pou jwe boul sa, nan ki tiraj pou jwe boul sa, m panse ke lap pi fasil pou ou zanmi m. Ebyen se 5 ti grenn boul sa yo ke nou pote pou ou maten an la ki trè trè pwisan. Men pou plis oryantasyon zanmi m, ou kapab kontakte nou nan plis 56 9 33 08 18 87. La wap nan yon gwoup VIP zanmi m, kote pa gen moun kap nwi w e wap jwenn ti boul ou pou w fè kòb e anplis wap jwenn bon oryantasyon nan ki tiraj ou kapab jwe boul sa pou plis kòb, nan ki tiraj pou jwe boul sa pou kapab fè kòb. Ok, yè nou te gen chans pou nou te bingo 656 loto 3 e nan aswè nou bay 94 ki fè twazyèm lo. Ebyen zanmi m se konsa nou frape nan VIP a yè. Epi pou loto, nou gen loto 3 maten an la zanmi m. Loto 3 ke nou ta sipoze fè kòb ansanm avèk li, nou genyen 410. Maten an la zanmi m pwal gen koze. Pa bliye abòne zanmi m, pataje videyo a pou nou, se sèl fason ke ou kapab ankouraje nou avèk travay ke nap fè a. Si w bezwen plis oryantasyon tou de boul Super Wa Loto zanmi m, ou bezwen konn nan ki tiraj ke ou pwal fè kòb la, ou kapab ekri nou nan nimewo VIP sa zanmi m, ki se plis 56 9 33 08 18 87. Ebyen pou loto 3 nou genyen 410 464 478 495 498, boul tèt chaje zanmi m. Pou plis oryantasyon, pou plis segoul, pou plis asire de kòb ke w pral fè a, w ap kontakte nou zanmi m nan plis 56 9 33 08 18 87. Epi lè sa zanmi m, w ap konnen kòman pou fè kòb la zanmi m. Pwoblèm ap fini pou ou, kesyon pa gen lajan depi w nan VIP Super Wa Loto se fini zanmi m. Ou sipoze fè kòb ansanm avèk nou. N ap pase nan faz maryaj pou maten an la. Maryaj maten an la zanmi m, premye grenn maryaj ke nou genyen, nou genyen 10. Nou genyen 10 pa 64. Bagay tèt chaje nèt maten an la. Nou genyen 78 pa 10. Nou genyen 98 pa 10. E nou genyen 64 pa 78. Nou genyen 64 pa 98. Sa se loto e 4 epi maryaj sa yo ye. N ap bon ti zoom zanmi m pou kapab wè boul yo byen, pou kapab wè maryaj yo byen, pou kapab fè kòb. E pou loto 3 zanmi m, n ap bon ti zoom. Nou pwale al paso. Nou pwale trè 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 pasyans avèk videyo a pou kapab wè boul yo. Videyo a fini zanmi m, se jis n ap bon ti zoom. Ok, n ap bon ti zoom. Sa se boul nou gen ki pwobab pou jodi an la zanmi m. sa. N ap ba w ti zoom sou nimewo VIP a zanmi m, kote ke men ni. Men ni zanmi m, plis 56 9 33 08 18 87. Ou kapab kontakte nou sou nimewo sa zanmi m, ou kontakte nou sou nimewo sa pou kapab fè kòb ansanm avèk nou nan VIP a pou plis oryantasyon pou konn kòman pou jwe zanmi m. Pa bliye jodi an la ki se 13 septanm, ebyen Super Wa Loto met pye l atè pou l fè koze zanmi m. Se konsa nou toujou fè l, menm lè nou pa gen tan, men nou toujou pote yon videyo pou ou, pou kapab jwenn posiblite pou kapab fè kòb. E pou plis oryantasyon, w ap ekri nou pou antre nan VIP a zanmi m, pou konnen kòman ou pral jere kòb ou zanmi m. Ebyen zanmi m, se la nou kanpe, nou pa rete twòp avèk videyo a. N ap di tout moun, jwe a konfyans maten an la. Jwe a konfyans maten an la zanmi m. Jwe a konfyans maten an la, se te zanmi paw la Super Wa Loto. M ap swete tout moun bòn chans. Ou menm ki bezwen fè kòb, w ap kontakte nou. Pa bliye si w poko abòne zanmi m, abòne avèk chanèl sa. Chanèl sa se pou ou l ye zanmi m. Se pou ou nou fè l, se pou ou nou kreye chanèl sa pou kapab jwenn posiblite pou fè kòb. E VIP a zanmi m, se pou nou l ye, nou t ap mande l lontan, ebyen mwen vin ansanm avèk li pou nou. W ap ekri nou nan VIP a zanmi m pou plis oryantasyon pou kapab jwenn posiblite pou fè kòb. Ebyen se la nou kanpe, n ap di tout moun mèsi, se te yon plezi, se te zanmi pa w la, Sipè Wa Loto. M panse ke pita li ka posib pou m pote 2 grenn boul pou nou, pou n kapab fè kòb, degaje nou antre nan VIP Sipè Wa Loto a pou nou fè koze.